Hi guys, mwen se Glaïcha, jodi a mwen vini avèk yon videyo pou nou sou chanèl ou a, chanèl mwen an, chanèl nou an. Videyo jodi a mes amours se prezantasyon chanèl la, reponn kesyon pou chanèl la. Premye videyo m ap fè pou chanèl la, pou prezantasyon chanèl la, ok. Ok mes amours, jan mwen sot di nou nan intro a, jodi a mwen vin fè prezantasyon chanèl la. Ok, m ap kòmanse. Sa n ap jwenn sou chanèl la, n ap jwenn prank, n ap jwenn makeup, n ap jwenn cheve, kijan pou penyen, kijan pou kite cheve w natirèl, kijan tout, n ap jwenn manicure et pédicure, n ap jwenn womans, n ap jwenn komedi, bagay ki pou fè nou ri, n ap jwenn deba santimantal, ou menm ki vle motive w nan yon bagay, ou menm ki vle, ki santi w pèdi espwa, w ap jwenn mo dankourajman, w ap jwenn kwizin, w ap jwenn owoskòp, w ap jwenn plezi sou chanèl sa. W ap jwenn anpil anpil lòt videyo ke nou menm n ap mande m pou m fè pou nou, m ap fè l avèk plezi pou nou, mes amours. Paske nou se motivasyon m. Avè nou, mwen konnen mwen asire, mwen gen yon fanmi, mwen gen yon zanmi, mwen gen yon, anfen, mes amours, anfen. Ki manje prefere m? Manje prefere mwen se diri, sòs pwa, legim. Nenpòt legim. Nenpòt legim, m pa gen, e pa nenpòt legim, nenpòt sòs pwa, way. Nenpòt sòs pwa, mes amours. M pa gen yon pwa prefere pou m di m vle pwa sa, m pa vle sa, m vle, non, nenpòt sòs pwa. Nou konnen, lè w ap fè videyo, se toujou konsa. Ki moun ki pi bon zanmi m? M ka di, mes amours, moun ki pi bon zanmi m, se manman m. M pa gen bestie, m pa gen best friend, apa de manman m. M te genyen. Ya, m te genyen. Men m ap vini avèk istwa ki fè mwen fè manman m bon zanmi m. Gen moun ki konn di konsa, e pa tout bagay ou ka rakonte manman w, men mwen, m pa gen anyen m pa di manman m. Wè. M ap vini avèk istwa pou nou. Èske mwen gen mennaj? Wi, m gen. Èske mwen gen pitit? Wi, mwen gen yon bèl pitit gason ke n ap wè trè byento sou chanèl la. Yon bèl, bèl, bèl pitit gason, guys. Wow. Ki youtubè prefere m? Guys, si m ta pran site non youtubè prefere m, videyo sa p ap fini. Paske mwen chaje. Men moun ki fè m vin plis renmen YouTube, si yon moun ta poze m yon kesyon konsa, mwen ka di se Eliante. Ya. Se pa foulay, se pa kòmsi chèche grad oubyen chèche zanmi oubyen whatever ki jan nou ka pran l. Ok, non. Eliante, premye moun mwen dekouvri sou YouTube kòm YouTuber, se Eliante, kòm ayisyèn. Men mwen te renmen YouTube, kòmsi m ta pral fè YouTube mwen plis an pòtigè. M te renmen YouTube paske mwen konn swiv Virginia, ki se yon brezilyèn, ki se YouTuber prefere m. Mwen t ap swiv Camila, ki se de YouTuber prefere m, prefere m, prefere m pou jis kounya. Men kòm ayisyèn, mwen dekouvri Eliante nan gade videyo medam sa yo, epi tou m vin tonbe, m t ap gade yon feyiton Fed, epi tou apre sa, YouTube tou pwopoze m Eliante, epi tou m al gade videyo a. Mwen kwè Eliante te fè videyo sa avèk madanm ni an, ki se Keyla. Yo te fè videyo ansanm, lè, epi tou mwen jis gade l, m kwè, m pa vrèman sonje videyo a byen. Men se te avèk Keyla, m kwè l t ap fè kesyon repons, yon bagay konsa. Wè. Non, yon prank li te fè sou Keyla, li te rete avèk sèvyèt sou Key, devan Keyla. Se premye videyo m te gade. Te rete avèk sèvyèt devan Keyla, epi m pa vrèman sonje videyo paske m gade l kèk tan, kèk tan, kèk tan, men se li menm ki premye fè m dekouvri YouTuber ayisyen. Lè m fin gade videyo Eliante lan, mwen vin fè konesans avèk tout sè Eliante yo, Milande, Masline, frè l lan, mwen fè eksperyans gade videyo yo tout, mwen abòne avèk tout. Apre sa, moun ki se prefere m se Samanda Family. Samanda, waw! Mwen renmen Samanda anpil, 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 anpil. Apre Samanda gen Nini. Gen Nini, gen Jina, gen Michelle, nan, gen Islande, nan moun Sendomeng yo, mwen pa janm rate yon videyo moun sa yo paske mwen renmen yo anpil, anpil, anpil. Gen Doudoune Black Haitian, waw! M tèlman renmen ti dam sa. Anfen, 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 mwen renmen l anpil, anpil, anpil. Se li menm ki te plis motive m pou m ka fè yon chanèl nan, m di, oh, si m fè yon chanèl nan penyen, nan fè zong, nan fè makeup, moun yo ap apresye l paske ya Doudoune. Apre sa ankò, gen Fine Family Squad. Guys, e sa k fè m di nou, si m ta pran site non moun, mwen p ap fini videyo sa. Atravè de Eliante, mwen te fè konesans avèk Kira. Waw! Malgre kèk tan mwen pa wè l poste, men m te vrèman renmen l, ansanm avèk tout pitit li a. Gen Dridriz and Clark, ya, waw! Moun sa yo, guys, m renmen yo anpil, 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 anpil. E malgre yo pa poste, m toujou ap gade ansyen videyo. Malgre, menm si m gade yon videyo, mwen m se moun, menm si m gade yon videyo deja, depi m wè moun nan pa poste, m ap regade l ankò, paske lanmou sa twòp pou yo. Guys, si m ta pran site, m p ap fini koz m konn fè yon jounen, lè m gade nan telefòn mwen, se lè sa mwen wè li gentan nan nwit, koz m tèlman ap gade vlog, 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 vlog. Anfen, guys. Gen anpil, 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 anpil lòt ankò ke mwen pa site. Gen Mikley and Faby. Si m pa t site non medam sa yo, waw. M t ap santi videyo a manke yon bagay, guys. Mikley and Faby, mwen te dekouvri yo atravè de Fedna ki te voye moun al abòne ansanm avè yo. Lè sa yo potko menm gen yon ka. Premye videyo Mikley te fè m kwè avèk Faby, m pa sonje vrèman. Lè sa m al abòne ansanm avè yo. Depi lè sa, guys, mwen tèlman renmen moun sa yo, m tèlman, tèlman m pasyone, m renmen yo anpil, guys. E pa blag, ni se pa fake, ni se pa kòmsi sou moun, ni se pa bagay sa yo. M renmen yo anpil. Apre sa, gen lòt moun ankò ke mwen renmen. Mwen di nou sa deja, m ap vini ansanm avèk videyo pou nou. M ap vini ansanm avèk videyo YouTuber prefere m, ki leson m tire nan tèl moun, kisa m jwenn nan tèl moun. M ap vini avèk tout pou nou, mes amours. Jan m di nou an, ok? Mwen renmen nou anpil, anpil. Jan m di nou an, mes amours. Videyo sa se prezantasyon chanèl la. Mwen vrèman fatige. Mwen fatige, guys. Mwen gen dòmi koz li minwi. Videyo sa, m p ap ban nou manti, guys. M ap mete fen nan ladan l, wi. Men ban m ban nou ti istwa sa. Si videyo sa fè 15èm videyo mwen choute kòm videyo pou intro chanèl la, li pa videyo. Chak jou mwen choute videyo kòm intro pou chanèl la, men m pa janm ka poste l, guys. Pa janm ka poste l akoz mwen toujou santi videyo a manke yon bagay. But m ap poste videyo sa pou nou, kòm nou wè, m ap vini avèk tout lòt videyo m fè yo, san ke pou nou pa panse se manti, se foulay yo tout la. Ok, m ap vini avèk yo pou nou, mes amours. M espere nou pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi. M espere nou fè fanmi an vin gran. M espere nou grandi, nou grandi ansanm avèk mwen. Paske nou se fanmi m, nou se zanmi m, nou se tout pou mwen. Ok, mwen renmen nou anpil, anpil, guys. Jan m di nou an, abòne, pataje avèk yon fanmi w, yon zanmi w pou ka fè fanmi an vin gran. Epi tou, si nou ta renmen gen yon bagay sou YouTube, sou chanèl la ke mwen pa vini ansanm avè l, nou ka di m sa nan kòmantè, nou ka di m sa prive. M ap mete non Instagram mwen, non TikTok mwen. Pa bliye pou n al swiv mwen sou TikTok, pou n al swiv mwen sou Instagram, paske ap gen bagay. Ap gen bagay. Depi m di nou ap gen bagay, ap gen bagay. Ok, mes amours, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Bisous.